Kadilak Mesaje. Monchè, sekrè a se travay, kwè nan tèt ou, kwè nan pwodui w, pa janm bouke travay bourike pou w kapab devlope talan w gen lakay ou pou fè moun dekouvri de jou an jou kisa w genyen plis lakay ou. M konnen bagay yo pa fasil, sekrè a se devouman, konsantre, menm lè yo pa bezwen w, men travay pou w enpòtan pou w fin fè yo bezwen w. Paske gen moun ki pa renmen w, men travay pou yo bezwen w, se sa m fè. Bon, e sa fè dezyèm fwa nou la. E Madan Gougous se toujou yon final Madan Gougous menm. M pa ka di final la. Tout Madan Gougous la toujou krake avèk moun. E m toujou renmen vin jwe nan Madan Gougous poukisa? Se paske m twouve piblik sa li yon ti kras jèn tou. Konprann? Paske w jwenn timoun 19 an yo, 18 an yo, 21 an yo ki pa ka rantre nan klèb, tout la. E pa bliye, moun sa yo gon efori ke moun ki gen 27 an k ap rezone pa genyen. Paske moun ki gen 27 an gentan gen responsabilite, li gentan gen fanmi l, yon pakèt bagay pou l responsab. Lè moun sa vin nan yon Kadilak Bedjine oubyen l al nan lòt djaz, li pa gen pou l al dechire, li just nan ti danse konsa. E sa k fè m renmen vin nan Madan Gougous, efori a toujou pi plis toujou. Monchè, sa m kapab di, moun yo renmen nou, yo just renmen nou, yo renmen mizik nou, yo renmen tèks, yo renmen melodi nou, yo renmen videyo nou, epi moun yo sa fè lontan te toujou gen duo wi, men on duo ki dire konsa anndan biznis lan, li pa fasil, ou konprann, e moun yo vin renmen sa paske nou fè moun yo reviv on pakèt moun ki te la, ki te egziste deja, Claudette, Ti Pierre, Ansy Derose, ou wè Kadilak Bedjine jounen jodi a n ap frape, m panse ke moun yo twouve ke se yon patrimwàn ke n ap kreye. Moun yo renmen legacy sa ke n ap kreye a, yo just renmen nou natirèl. Onètman, li pa t fè pati de plan m nan karyè m. E mwen te konn fè mizik deja solo a, solo Ayiti, e m te konn ap fè mizik, m ap fè hit, m ap pèfòme tout kote. Se vre m potko vwayaje al nan anpil peyi, men kanmenm, lè m vin rankontre Bedjine, nou tèlman vin merge man, nou tèlman vin mache. M panse ke m di si n fè yon pwojè ansanm, nou prale pi lwen si ke m ta prale pou kont mwen oubyen l ta prale pou kont li. E lè w vin gade ke chans nou mache ansanm, e nou gon koneksyon, m kapab di man, se waw man, se sa m ka di man. Menm mwen m pa ka eksplike l paske jan ke nou ye, jan ke nou prezève sa ke nou genyen biznis nou man, monchè se waw man. Monchè, se youn nan bagay m kapab di pou n kòmanse retire lakay nou, ke wi, m bat lestomak mwen, wi m ka fè l pou kont mwen. Non, pafwa frè m, lè w gen yon ekip k ap pouse w, moun k ap ba w bourad, ou jwenn plis bourad pou ale pi wo. Pafwa lè w pou kont ou, ou ka ret nan twou, pa gen moun ki pou ba w men, èske w konprann? M kapab di w sa, sa m fè men, m panse ke nou tout la pou nou manje, nou tout la pou nou pase, nou tout la pou nou fè siksè men. Sa pa deranje m men, si yon jèn k ap vini e m akonpanye l, m fè yon featuring avè l, m fè mizik avè l, oubyen m yon moun bò kote m m kapab pouse l al pi lwen men. So m pa gen ego sa lakay mwen men, pou m ap bare moun, pou m panse se mwen menm ki pi bon e m sipoze fè l pou kont mwen. Non, ban m di w grenn bagay frè m, m konn rive yon kote san djòlè e yon moun li pa fanatik mwen onètman, li fanatik Bedjine. Sa pa deranje m konsa tou, gen fanatik mwen pèsonèlman ki pa fanatik Bedjine. Men pa kont, sa pa deranje ni Bedjine, li pa deranje m paske nou chak se moun. Nou konnen sa k pi enpòtan pou nou se sa ke nou gen ansanm nan, biznis nou gen ansanm nan, pou n ale pi lwen ansanm avè l. E jounen jodi a la, lè n ap gade Slimane avèk Vita ki an Frans, k ap fè yon pakèt bagay, e se rèv nou tou frè m pou nou koni patou, pou nou koni patou dans le monde. Se rèv nou sa. Nou pa gen ego men nou youn renmen lòt, nou youn konprann lòt e nou youn respekte lòt. E m konnen l pa fasil frè m. Lè w genyen yon pakèt kòmsi tanperaman diferan, talè, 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 m ap vin fè yon bèl foto avè w. Lè w gen yon pakèt bann tanperaman ki diferan kòmsi bò kote w. Lè w gen yon benn, ou gen yon atis fanm bò kote w, li pa fasil. Poukisa? Paske fòk ou mete w nan pozisyon pou konprann fanm nan. Paske fanm pa viv menm jan avèk gason. Gen ti detay fanm genyen, nou menm gason ke nou pa genyen. Paske fanm, lè w fonksyone ak fanm, ou oblije koule pou yon pakèt bagay. Mwen menm, sa ki prezève biznis mwen avèk Bedjine, m kapab di l, m ap lage yon sekrè deyò a la. Premye bagay, m pa in tèt mwen nan anyen. Menm lè w wè tout lari a, tout piblik la ap di konsa ke se Kadilak ki pran desizyon, non, se Bedjine ki pran desizyon. Bedjine ka pran desizyon, li mete l kote m, lè l fin mete l kote m, si m jije ke l bon, nou mete l devan Patrick Fabre avèk Roby staff nou, si n vote, nou vote epi n ale. Epi e pa mwen ki peye tèt mwen tou. M pa manyen lajan, èske w konprann sa m di w la? Bon bagay, bon bagay, fanatik yo k ap fè foto, bon bagay. Sa men pito nan show a. Ok, m pral fini la, m pa manyen lajan, dayè, yo kapab di se mwen ki fonde djaz la, se vre, men m m pa manyen lajan. Se fi k jere tout bagay sa yo frè m. E vini yo pou m fin jwe yo peye m. Bon konsa m di w la, sa di m pa jere lajan, m pa jere, kòm m te kapab di, m pa jere lajan avèk, m sot di l talè a, m pa jere lajan e m pa deside. Kòmsi m toujou kite desizyon yo sòti anvan kote Bedjine and li mete l anfas mwen epi m mete l anfas ekip la. Gen anpil moun ki toujou panse se mwen k ap di Bedjine fè sa, Bedjine fè sa. Non, anpil desizyon ki fèt nan anndan biznis lan e m ap tou di sa pou tout moun k ap gade m yo, se Bedjine ki pran desizyon an. Okontrè Bedjine konn pran de desizyon m konn santi ki yon ti jan pa twò bon, ki pa twò bon. Men kanmenm, lè staff la analize l, bagay patati patata epi nou just di ke ok sa pa bon, desizyon sa pa bon men an reyalite m pa yn nan sa yo, se yon chantan m ye, m konn konpoze, gen m konnen gen kapasite m genyen gen kapasite m pa genyen. Lè w ba yon fi jere, ba yo fèt pi alè, lè w ba yon fi jere ba yo pi fèt pi alè, fi a pi ponktyèl, fi pi planifye ke gason, fi pi òganize ke gason. Se youn nan rezon fè m pa in anndan twòp bagay. Se Bedjine ki jere majorite bagay. Non, sa pa anpeche nou kolabore. Okontrè, mwen, m sou albòm Michael Guirand la. Okontrè, mwen gen yon pwojè ki pral sòti avèk yon atis fi, men se yon atis entènasyonal ki sòti Gana e ki trè popilè o Gana. E moun yo mèt rete branche ap jwenn pwojè sa. So, se pa yon pwoblèm featuring nou genyen, se ke anpil fwa pou nou ta fè featuring yo, Patrick Fab tèlman book nou everywhere, sa konn pran fè mizik e atis yo retade. E lè m pa renmen ap retade pwojè moun, menm jan m pa t ap renmen moun retade pwojè pa m. Se youn nan rezon ki fè w pa jwenn twòp feat. Men kanmenm, gon pakèt bann bèl feat ki pral fèt la. Bedjine gen feat avèk nenpòt 2 djaz ki pral sòti la, djaz ayisyen ki trè koni. Mwen menm gen bagay mwen ki pral sòti tou avèk lòt feat. Mwen rete branche men. An di fanatik yo, Kadilak, Bedjine, nou sòti byen ba, mete nou byen wo. E nou poko rive nan dènye limit lan non. Mete n pi wo toujou. Sipòte nou. Lè n sòti pwojè nou, al achte yo, stream yo, kòmante, pataje. Toujou sipòte Kadilak Bedjine paske se gras a nou menm ki fè jounen jodi a la Kadilak Bedjine ka egziste e kapab fè tout sifas sa anndan mizik sa. Mwen.